Salut tout moun, kòman nou ye, sa k ap fèt? Se Loveson Officiel ki antre lakay nou jodi avèk yon nouvo chanèl kote ke li pral pale nou de tout sa k ap fèt aktyalite nan YouTube Night la. Jodi a la nou vini pou nou pale w de Blondedy Ferdinand, Blaze One Vètè e Roody Roodboy li menm k ap prepare kanaval li la, Blaze One Vètè li menm ki gen yon nouvo mizik ki nan studio k ap soti trè byento. E Blondedy li menm ki te nan Tikè ki t ap pale de Florence. Avan ke nou antre nan plis detay, ann al nan videyo a. Poze, m pa t janm vle reponn. Men finalman, apre Palmarès, epi 2020 an tou, m di, m p ap kite moun pase sou mwen ankò. Ou konprann? Paske m bay moun twòp woulib. Lè w pa pale, lè w pa reponn twòp. Èske lè w reponn nan tou se pa yon vizibilite ke ou ba moun nan? M pa pè ba moun vizibilite. Paske se yon pwojektè k sou mwen. Sa sa fè si m kite yon ti balèn limen anba pye yon moun? Ok. M pa pè ba moun vizibilite. Vizibilite te pa t janm te pwoblèm mwen. Paske si bay moun vizibilite te pwoblèm mwen, Daphné, gen anpil fanm nan HMI la la, k ap, anpil fanm nan biznis, anpil fanm biznis yo koni sou nèt lan. Piblikman, vizaj yo koni. Nou pa t ap konnen yo, paske tout soti anba m. So, vizibilite se pa t janm yon pwoblèm li ye pou mwen. Mwen gen pwoblèm lè m fin ba yon moun vizibilite epi moun nan vle kanpe devan m, moun nan vle kounye a la pou l rantre m, pou l desann mwen, sal mwen pou l pase. Men vizibilite se pa yon pwoblèm ditou, m pa, sa vizibilite a pral fè pou mwen? Men avèk tout konkirans, konpetisyon sa, kisa w panse ki ka soti de pozitif ladan l? Bon, m pa wè leson moral lan sèlman. Leson moral lan sèlman pou jèn k ap gade, pou moun k ap gade. Leson moral lan se kisa l ye? Li pa difisil pou eklate yon moun, pou bay yon moun lebra epi demen pou moun sa, se li menm ki kanpe devan w kòmsi m pa pè polemik. M pa pè ti hing hang nan. Djakout te fè l, T-Vice te fè l, Tropicana, Septen, tout djaz sa yo te fè l. M pa pè l. Paske HMI la te yon ti jan frèt la. Wi, kòmsi mete yon ti piman nan bagay yo. Wi, mete yon ti piman. Men gon limit pou tout bagay. Ou ka wè polemik mwen fèt pwòp. M fè l pwòp. M pa. Jiskaske ou la, ou pwomèt nou yon videyo ke w pa janm bay. M pa pwomèt moun videyo non mezanmi, tanpri. Epi ou pa janm di nou, nou te zanmi, nou te mennaj, nou te business partner, sa nou te egzakteman? Bon, nou ka li between the lines. Li. Mwen ba yo sou Twitter, li. M pa janm di nou te mennaj, m pa janm di nou te zanmi, m jis montre sa nou te ye. Ou menm si w vle wè, wa wè. Si w gen bon zye. M pa k aprann, men se lè m mouri m ap konprann. Tout batay yo fèt an ven, pa gen blak ki la k ap antann. Vye frè, m te meprize avèk sajès m metrize. Lavi m dekri sa m redi ke Desalin te egziste. M vle w kwè love la se pou nou, respè a se pou nou. Si jodi a non m nan listwa se paske m te pale pou nou. Te wè lajan pa t enpòtan ke diyite m. Se rezon k te fè m pa t visye, m pa t de kout djòl mwen limite m. Te pran tout vi m pou m te defann yon pozisyon. M pa t janm gen alye gouvènman, alevwa pou opozisyon. Ban m di w, m ale an pè, m gon bon lespri k ap gide m. Vye kò sa gentan pouri, kounye a Sentespri k abite m. M wè rasta yo k ap griye, zantray yo k ap piye. M ap gade nan antèman m, pitit gason m lan k ap kriye. Tout peyi a fè bandwòl, make Blaze One nou p ap bliye w. Ou se youn ki te kanpe pou sistèm sa te chavire. Ou te montre se bò pèp la w te apiye. Jodi a w kite mesaj tankou vèsè nou p ap bliye. An Ayiti depi w pale ou p ap dire. Malgre sa w te angaje, mantalite ou pa t vire. Ok ok fanatik yo nou tounen apre video yo jan nou sot gade la se konsa sa te pase banm kite nou menm kounya fanatik nan kòmantè di kisa nou panse èske nou panse Blondedy li menm li te byen pale èske nou panse kanaval Roody Roodboy la ap byen pase èske nou panse mizik Blaze One Vètè a ap mache menm jan lòt mizik ke li menm li konn fè yo. Banm ale map kite nou menm di kisa nou panse nan kòmantè si nou potko abone map tou mande nou pase fè sa kounya pije ti klòch notifikasyon an yon fason ke pou nou ka fè pati fanmi an nap pase pou yon lòt video nale tchaw tchaw.